Gade yon big bèl mesye. Bon mizik la love. Oh, Maestro, sa k ap fèt frè m? Wi, bonjou, bonswa, zanmi entènot, staff Dekouvri Anse de Nou. Jan nou te anonse l la, jodi an nou mèkredi, e mèkredi 24, e nou kapab di nou la nan lakou Anse de Nou, nan grann mache piblik Anse de Nou a. E sa se yon pwodwi, e yon kantite pwodwi. Nou gen yon machann, se yon gran machann ki toujou ap vann kèlkeswa pwodwi ke ou ta bezwen anndan mache sa. Se youn nan gran machann sa yo nou pral gen avèk nou sou plas, nou pral kesyone l. E se li menm ki pral di kòman l rele, e m panse ke nou pral fè konesans avèk li. L ap di ki moun li ye, e li menm nou pral poze l kèlke kesyon konsènan de pwodwi. Nou konnen pwodwi yo k ap monte de jou an jou sou mache lokal la pou mache ebyen nasyonal la. E nan sans sa, bonjou zanmi, ou avèk nou sou staff Dekouvri Anse de Nou. E di nou kòman ou rele, kòman e aktivite yo ye. Non mwen se Marc Henry. Bon, aktivite yo pa tèlman twò nòmal, bagay yo pa tèlman vann lè nou vin la. Se pou sa, nou ka vann yon bagay men lavant la pa tèlman. Epi, nou gen kèk pwodui, nou vann tout kalte pwodui. Mesye Marc Henry, kòm nou konnen ke ou se yon gran machann, e ou gen anpil pwodui lakay ou, paske n ap fè konsta la de jou an jou nou wè w ap vini avèk yon seri de nouvo pwodui ke ou pa t konn vann, e di nou non, e èske pwodui sa yo se Pòtoprens ou pran yo dirèkteman ou di mwen Okay? Pòtoprens. Pòtoprens. Men kòman trajè a ye pou Pòtoprens, e pa rapò nou konnen kijan Pòtoprens ye konnen. Toujou difisil, pafwa lè nou prale, gen de lè nou pase nan lanmè, gen de lè bagay men nou fè yon mwayen kanmenm pou nou transpòte. Ok. Mesye Marc Henry, m remake ke m wè w konn gen anpil lòt bagay ankò, ou konn gen tèmòs, ou konn gen anpil lòt bonm, tout bagay sa yo m konn wè w konn gen yo, men jounen jodi a m santi ke komès la yon ti jan li diminye, men sa k koz di nou non. Men akoz trajè peyi a. Ok. Koz bagay ki fè bagay yo diminye. Ok. Kòb la e fini ap fini olye l ogmante. Paske gen de lè ou pa ka sòti, ou pa ka al achte, e sa w resi vann nan, li lou manje, e li okipe timoun, bagay yo vin pa bon. Ok. Ebyen, mesye Marc Henry, nou pa konnen, kòm nou konnen se biznisman nou ye, e nou menm staff Dekouvri Anse de Nou la, se pèmèt ke yon moun pwogrese avèk biznis li, e si w ta gen yon pwodui ke ou genyen tou, m pa konnen ke ou te kab di l, si yon moun ta bezwen w, ki kote yo te kapab jwenn ou, si yo ta bezwen yon bagay, yo ta kapab jwenn ou. Bezwen w ap jwenn mwen Matadò. Matadò, ou pa ta ka kite nimewo telefòn ou si yo ta bezwen w? Wi, m ka kite. Nimewo a se konbyen? Se 31 57 31 04. 31 57 31 04. Sa se nimewo mesye Marc Henry, nou konnen se yon gwo gwo komèsan anndan mache piblik Anse de Nou a ki toujou la chak samdi, chak mèkredi. E chak jedi li Lèziwa e l konn al Dam Mari tou pafwa tou. Ou menm ki ta bezwen l, ou ta bezwen kèlkeswa sa w ta bezwen l, ou kapab kontakte l sou nimewo sa. Ebyen, mesye Marc Henry, e staff Dekouvri Anse de Nou remèsye w pou ti moman sa ou te fè avèk nou. Nou espere ke ou kapab pase yon bon semèn ou di mwen yon bon wikenn. Dakò, mèsi. Wi, jan nou te anonse l la, jodi a se yon toune n ap fè anndan mache piblik Anse de Nou a. E jodi a nou pozisyone nou dirèkteman, nou jwenn yon machann konprime. E nou konnen ke konprime a, nou konnen kisa l reprezante nan sosyete a. E nou gen avèk nou machann konprime a. Nou di w bonswa, ou sou staff Dekouvri Anse de Nou, kòman ou ye? Bonswa frè m, bonswa Radyo Dekouvèt. Mwen, non pa m se Sorel. Bon, mwen toujou abitye vin isi a, nou vin fonksyone, nou vann ti medikaman nou, ou konprann? Men sof ke jan peyi a vin ye a, pa gen fonksyonman vre. Ou oblije ou la. Ou abitye fonksyone, ou fonksyone men li pa bon li bon vre. Ou Konprann? Sa depan jan peyi a vin ye a menm, nou pa ka fonksyone vre. Ok. Pa rapò nou konnen, jounen jodi a se vre, jodi a nou konnen ke bagay yo pa tèlman bon, paske lontan nou konnen a on 25 mil goud, ou te gen dwa achte anpil pwodui, men kounye a la nou konnen bagay yo pa osi fasil. Kòman sa ye? Ki jan, ki estrateji ou fè pou achte? Èske se, di m non, kòman sa ye? Monchè, estrateji achte a, prèske pa gen lavil, pa gen Pòtoprens kounye a la. Prèske se kèk kliyan, kèk zanmi ou genyen anlè, konprann, ki gen dwa achte ti medikaman pou ou, epi yo fè w jwenn li, paske jan ensekirite a ye, ou pa al riske vi w prèske. Pou al moute machin, pou al Pòtoprens pou al achte. Konprann, se ti zanmi ki anlè a epi kapab pran yon ti machandiz epi voye l pou ou. Konprann, nou pa ale prèske. Men, m panse ke kanmenm ou aranje w avèk kliyan yo jan sa ye. Wi, nou aranje nou. Malgre nou konnen ou. Menm lè bagay yo chè vrèman. Dan lontan lè w di, pa lè w di 25 mil goud, 25 mil goud la t ap twòp lajan pou m ta manyen m al Pòtoprens m al achte. Ou konprann? Men kounye a la, 25 mil goud la se chachè nwa, yon chachè nwa ou mete yon ti bagay ladan bay moun nan. Ya, ya. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm, e m wè ou gen anpil pwodui la. M wè ou gen anpil pwodui la, m panse kèlkeswa sa, e kliyan yo vin la, m panse w ap aranje w avèk kliyan yo kanmenm. E se byen sa. E nou swete w kenbe la pa lage. Ebyen, staf Dekouvri Anse nou remèsye w. E n espere ke yon pwochèn fwa, e nou kapab refè yon lòt entèvyou avè w. Kenbe la, tchaw, pa lage. Non m rele Farah. Ok, sa se kong, sa n ap gade la se kong avèk re. Ou menm ki poko konn re a, men sa k re a. E se yon bon vyann li ye. Ok. 1 dola, 50 dola. Ba yo, akoz de gaz la vin chè a, nou kapab di, machann yo ap plenyen gaz la vin chè, yo achte pwason chè. Bonswa zanmi entènot Dekouvri Zeno, nou avèk nou la madam Janèz, yon gwo machann pwason nan komin Zeno, bò Bodmè Gaya. Madam Janèz, madam Janèz, di nou non, kòman ou fè pou ou rive rekipere pwason sa yo? Èske se achte ou achte yo oubyen nan lamè ou voye yo? M ap bay li nan telefòn, m ap bay li pou 150. Achte m achte nan men pechè. Ok. M revann atè a. Ok. Lè mari m pote m achte. Revandè m ye. Di nou non, nou wè de twa lo oma avèk de twa lo pwason. E pri oma ak pwason yo, se konbyen kòb yo ye? Oma yo 100 dola. Men oma pa peze. Men oma pa peze. Yo te 100 dola, kounya sa yo 6 grenn nou bay pou 100 dola. Yo ba sa yo 50 dola. Ok. Jan n ap gade la, se yon machann pwason e nou kapab di yon gwo machann pwason ki abitye konn al vann pwason tout Jeremi, tout Pòtoprens. E nou t ap fè yon ti entèvyou avè l. E konsènan de oma nou konnen ki pa vann jounen jodi a. Yon liv oma te konn koute a nenpòt 300 konbyen dola jounen jodi a. Liv oma sa kapab vin revyen a nenpòt 50, 60 dola jounen jodi a akoz ke oma pa vann, akoz sitiyasyon ensekirite ki gen nan peyi a. Madam Janèz, ki dènye mo ou te kapab voye bay popilasyon k ap gade w la pou ta di yo, di nou non? Di yo di yon mo mwen. Pou lavi chè a kapab bese, pou gen sekirite, epi pou al Pòtoprens nòmal. Ebyen, pou al peze oma. Pou al peze oma. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Pou gaz la manyen desann. Dakò, ok. Ok, machann nan, machann pwason yo, pechè pwason yo mande pou gaz la desann. Se sa l di, ke fòk gaz la desann li menm pou l kapab al peche e pwason avèk oma.